Ayisyen, ban m di nou yon bagay. Peyi oksidantal yo, yo pa zanmi nou. M ap repete nou sa, yo pa zanmi nou. Se enterè yo y ap negosye. M pral esplike nou yon bagay la, paske m konnen gen kèk nan nou ki konn istwa, men ban m esplike nou. Konbyen nan nou la ki sonje Mohamed Kadhafi nan peyi Libya? Èske nou sonje kisa nèg yo fè Mohamed Kadhafi, kisa yo fè Libya, kisa Libya te ye e kisa nèg yo fè Libya ye kounya la pandan m ap pale avè nou? On peyi ki te bèl, ki t ap fonksyone, tout moun nan peyi a te alèz, peyi a te gen lekòl gratis, soti nan primè rive nan inivèsite, depi w pral etidye lòt kote, gouvènman an te prè pou l envesti nan ou, kòmsi peye lekòl pou ou si w vle al etidye lòt kote. Men si w vle rete nan peyi a, yo gen lekòl gratis pou rete nan peyi a. On peyi ki gen gaz, ki gen lwil, lè lwil vann, lè gaz vann, nèg yo pran kòb peyi, pran kòb la, yo envesti l nan pèp la ankò, yo bay moun lajan. Sa vle di se yon peyi moun yo t ap viv alèz. Men, enterè Etazini avè Lafrans, nèg yo wè yo pa t ka vòlè lwil, yo pa t ka vòlè gaz ankò. A sèt epòk, Lafrans te bezwen pran rezèv lò peyi a. Nèg yo tyen aske fò Mohamed Kadhafi kite tèt peyi a. A tou pri, nèg yo vle pou Mohamed Kadhafi ale. Men, ou pral wè nèg yo itilize on ti nèg nwè, on ti blak, pou yo fè sa y ap fè a. Se sou prezidan Barack Obama menm. A sèt epòk, Hillary Clinton, ki te sekretè deta amerikèn, manzè te tyen aske se mouri pou Mohamed Kadhafi mouri menm. Sa yo fè? Yo arive touye Kadhafi. Pou kisa? Pou enterè yo. Pou gaz, lwil, lò. E al gade jan Libya te ye avan moun sa yo, al gade kòman Libya ye kounya pandan moun sa yo fin fè sa yo fè a. Kidonk, Ayisyen, konprann, konprann. Nou bezwen fè revolisyon pa nou, nou bezwen pran peyi nou nan men moun sa yo, nou bezwen retire peyi nou anba grif moun sa yo, men nou p ap ka fè l avèk 9 vòlè sa yo ki la, 9 vòlè. On ti peyi pa ka gen 9 prezidan, plis on premye minis. Nou p ap kapab rive kote n bezwen rive avèk vòlè sa yo, 9 piyajè, 9 vòlè, 9 manm gang CPT sa yo ki vin rich sou do nou. Sa vle di nou bezwen chache yon moun nan popilasyon an nou fè konfyans, yon moun ki ka batay, yon moun ki pa pè mouri pou nasyon an, yon moun ki pa pè, pe enpòt sa ki ta rive, l ap kanpe batay, yon moun ki gen kran. Moun sa yo depi se pou enterè yo y ap fè nenpòt bagay. Se pou n konprann, se pou n konnen kiyès ki zanmi nou, kiyès ki enmi nou. Nèg yo tiye Kadhafi poutèt gaz, poutèt lwil nan peyi l, poutèt lò nan peyi l. Pandansetan moun yo te alèz nan peyi yo. Men yo te di misye se yon diktatè, yo vle pou misye kite tèt peyi a a tou pri. Hillary Clinton di se mouri pou misye mouri. Kidonk, nou menm Ayisyen, li lè li tan pou nou leve kanpe pou nou pran desten peyi nou. Li lè li tan pou nou batay, pou nou mete tèt nou deyò anba moun sa yo. Yo pa renmen nou, yo p ap janm renmen nou. E nou menm, fò nou konnen sa, fò nou mete sa nan tèt nou. Nou bezwen yon lidè, nou bezwen yon moun ki pou mete nou deyò. E m pa ka tann pou jou sa a rive. M ap di nou sa ankò. Li lè li tan pou nou pran desten nou. Mwen menm, mwen se yon jèn gason ki renmen peyi m e m vle pou peyi m pran wout devlopman menm jan anpil lòt peyi an Afrik kòmanse vle fè l la nan moman. Paske yo vin reyalize moun sa yo p ap janm zanmi yo, yo p ap janm renmen yo. Moun sa yo se enterè yo, yo konnen. Kidonk Ayisyen, ann leve kanpe, ann nou fè yon revolisyon fwa sa a tout bon, kote tout jèn ap mete men pou retire peyi nou kote l ye a.